4 lane kote ke fanatik Nanm ap tann pi plis de nou. 4 lane sa a wi, 4 lane sa a m panse ke pi gwo fòs nou, pi gwo sous denèji nou se fanatik nou. Men 4 lane tou kote ke chak fwa ke yon moun wè m, yo mande m ou fò Nanm sòti yon lòt albòm, m toujou di yo konsa a ki sponsò? Paske 4 lane Nanm pa gon grenn sponsò tou. Men se 4 lane kè kontan paske a chak fwa ke nou pataje enèji nou ansanm avèk ou menm ki vin nan Nanm, nou kontan paske gen anpil fwa E se kè kontan, se souri w lè w vin nan nanm, se jan w danse ki fè kè n kontan. Donk, mizik yo, yo rive touche nanm. Menm lè pòch nou vid, men kè nou ranpli de jwa e ranpli de bòn enèji. Nanm nan se yon apèl, se yon travay ki te la, Ginen yo te konnen. Tout, pa sèlman Ginen yo, tout bon enèji, tout bon fòs ki la pou pote limyè pou moun yo te konnen ke gon travay konsa ki te gen pou fèt e donk nou te la nou menm nou te disponib, nou pote l. Nanm Vodou a 4 lane, 4 lane ki vle di anpil pou nou, 4 lane goumen, 4 lane nou eseye reyalize de seri de bagay, nou eseye fè yon pakèt koze, gen anpil ki pa mache, pi fò sa ke nou eseye fè yo, kontèks peyi gen anpil fwa yo mete yo ale, alo. Men 4 lane kote ke nou fè yon albòm, 4 lane nou reprezante Ayiti, ke nan peyi an, ke de seri de lòt kote, ke aletranje, 4 lane kote mizik nou pase, mizik nou fè rive yon pakèt bann kote ke nou menm nou poko rive, tankou nan de seri de fim ke mizik nou jwe, 4 lane kote ke a chak fwa ke nou eseye reyalize yon konsè, kontèks ensekirite fè ke nou pa konnen si l ap reyalize, paske yon boule kawotchou, yon tire, yon nouvèl sou radyo, yon ti gout lapli k ap tonbe tou ka kraze. Wi, nou gen yon rapò trè patikilye avèk lapli. Ka kraze konsè a. 4 lane kote ke fanatik Nanm ap tann pi plis de nou, men 4 lane tou kote ke chak fwa ke yon moun wè m, pa egzanp ane sa, plis fò kote moun wè m, yo mande m ou fò Nanm sòti yon lòt albòm, m toujou di yo konsa, a ki sponsò? Paske 4 lane Nanm pa gon grenn sponsò tou. Fò m di nou sa, 4 lane kote ke nou voye mande sponsò yon pakèt bann kote e yo prèske mete nou deyò tèlman nou gen dèt. E men se 4 lane kè kontan paske a chak fwa ke nou pataje enèji nou ansanm avèk ou menm ki vin nan nanm, nou kontan paske gen anpil fwa e se kè kontan, se souri w lè w vin nan nanm, se jan w danse ki fè kè n kontan. Se pa sa ke w pote, anfèt se pa kòb nan pòch ki fè n kontan. Paske gen anpil fwa e nou fin fè konsè yo, men kè n pa twò kontan non. Anfèt, pòch nou pa kontan non, men kè n kontan. 4 lane sa a, wi, 4 lane sa a, m panse ke pi gwo fòs nou, pi gwo sous denèji nou, se fanatik yo. Se nou. Paske nou vrèman pa konnen ki gwo pouvwa ke nou genyen sou nanm. Deja alabaz, gwoup sa fonde nan yon kontèks ki enposib. Yon kontèks kote ke nan moman sa, se pa kòmsi gwoup djaz ou pral fè. Men nou te konnen ke nanm nan, tankou nou di nan plizyè entèvyou, se pa yon desizyon ankenn nan mizisyen ki anndan nanm. Nanm nan se yon apèl, se yon travay ki te la, Ginen yo te konnen. Tout, pa sèlman Ginen yo, tout bon enèji, tout bon fòs ki la pou pote limyè pou moun yo te konnen ke gon travay konsa ki te gen pou fèt e donk nou te la nou menm nou te disponib, nou pote l. E nanm, Kerby pa renmen di l, nanm pa sèlman gen yon albòm, men nou gon lòt albòm live ki fèt anvan, ki soti anvan albòm Travèse a, ki soti, se albòm Revelasyon an. Poukisa k fè m lonmen non albòm sa, se paske gen anpil moun ki pa konn Revelasyon. Men m sonje lè nou soti Revelasyon, e gon zanmi m kretyèn ki ekri m ki di m Charline, mwen konprann tweet lan trè byen. Ou menm ak Kerby met chita kò nou la ak nanm, nou fon mizik adorasyon. Se lè de zye moun anlè, e de zye moun fèmen, de men moun yo anlè, e lè sa y ap rann yo kont ke se Papa Loko avèk Manbo Ayizan k ap di. Donk, mizik yo, yo rive touche nanm. Antite k ap site ladan yo a, yo pa twop enpòtan, men depi l fè kè w kontan, li fè kè nou kontan tou. Pa egzanp, gen de temwanyaj ke n ap resevwa de albòm Travèse a, kòman moun yo ap di nou ke travèse a ede yo, kòman li ede yo, yo p ap leve san travèse, yo p ap dòmi san travèse, yo p ap fè spò san travèse, yo p ap pran okenn desizyon ki enpòtan nan lavi yo san travèse. Se sa Kèmis t ap di talè a wi. Menm lè pòch nou vid, men kè nou ranpli de jwa e ranpli de bòn enèji. Fò m di tou, se 4 lane benediksyon, 4 lane ke nou resevwa anpil benediksyon nan men enèji yo, nan men sila k ap mache ansanm avèk nou. Paske pifò sa ke nou reyalize, se pa lajan k reyalize l. Se Ginen an, se kè lan, se lanmou ki reyalize l. 4 lane ke nou resevwa benediksyon tou nan men moun, e pa nan men lwa sèlman. 4 lane nou resevwa benediksyon nan men pi gran yo, nan men Erol Josué ki ede nou, nan men Boukman Eksperyans ki toujou la depi rankontre ansanm avèk nou, ki toujou ban timoun yo. Wi, ki toujou ban nou lanmou. 4 lane, e kote ke nou gen de seri de moun, de seri de patenè depi nou rele yo, ki toujou di konsa, a nou pa gen lajan non, men nou gen platfòm nou an. Tankou Le Paradis Haïtien, tankou Radio Caraïbes, tankou de seri, tankou yon pakèt bann lòt. Men pou kore sa w di an, Kerby, gen de seri de moun ke nou rele pandan 4 lane sa yo, ke enstitisyon yo pa ka reponn avèk ede nou nan nenpòt ki fason l kapab ye a, men moun yo an swa, yo pote sa yo kapab, yo ba nou sa yo kapab. Sa se yon bagay ki ekstraòdinè. Nou gen de moun ki toujou avèk nou, ki toujou bò kote nou, ki toujou kore nou, tankou Enstiti Franse ann Ayiti. Moun sa yo, pwojè Nanm Vodou a, se vrèman ti bebe yo. M kwè ke yo kontan gade yo k ap grandi. Gen de moun, gen de enstitisyon tankou Fokal ki toujou la avèk nou jan yo kapab. Malgre kontèks lan difisil pou Fokal, pou tout enstitisyon sa yo ke n ap di an. Paske y ap pran frap menm jan avèk nou tou, Nanm ki se yon enstitisyon. Donk, se pa kòmsi m te ka di yo pa nan lo a. Nou konnen l konplike, men yo toujou la pou nou. 4 lane tou kote ke se yon plezi pou nou menm chèchè, paske Nanm deja se yon pwojè eksperimantal li ye, se yon pwojè vodou fusion. Donk, on est des chercheurs, des musicographies, kòmsi nou nan mizikografi an, nou nan etnoloji an, nou nan pati lengwistik lan tou, paske vodou a gon da ki pou kont li, e langaj mizikal vodou a li pou kont li tou, donk sa se travay pa Kerby. Donk tout se yon travay de rechèch e nou kontan pandan 4 lane sa pou nou ap aprann. E nou kontan tou rive nan de seri de sit andeyò pou nou wè kisa bagay la ye pou nou ranmase. Sa vle di menm lè nou nan difikilte, nou nan pelerinaj, nou byen ladan l. Pandan 4 ane sa, n ap di ou menm ki se fanatik Nanm mèsi. Mèsi pou chak grenn fwa w vin nan konsè nou, ou danse, pou chak grenn fwa w vin nan konsè nou, ou met kè w kontan, ou met kè w ouvè pou ka resevwa sa ke nou ap fè a. Paske enèji a se pa Nanm, enèji a se ou menm avè nou. Enèji a se yon ansanm li ye. Se nou tout ki pou met tèt nou ansanm pou nou ka pataje lanmou. Mèsi ansanm avèk ou menm ki fanatik Nanm. Mèsi ansanm avèk ou menm ki pral fanatik Nanm. Mèsi ansanm avèk ou menm k ap tann plis pwojè nan men Nanm. E nan katran sa a, nou vrèman vle voye yon gwo kout chapo, yon gwo kout ayibobo espesyal pou chak premye kategori followers yo. Pou premye kategori moun ki konn danse devan Nanm. Pou premye kategori moun ki konn mizik Manbo Zila anvan, ki konn tout tèks travèse a anvan. Mezanmi, ewa, jan n di an, nanm vodou a se pou nou li ye. Donk, ranmase enèji epi nou menm, n ap retransfòme l ba ou tou yon lòt jan. Ou menm k ap gade videyo sa a, w ap di nou nan kòmantè a ki mizik ou vle n kòmanse konsè 4 lane a. Ayibobo.